Mes frères et sœurs, amis internautes, chers invités, nous saluons dans le précieux nom de Jésus ki ba nou gras jiska mentnan. Nou konnen ni se moun ki kouvri anba onb lan. Menm jan lè Mari te resevwa mesaj la pa zanj Gabriyèl, kote nou jwenn istwa sa a, se nan Lik chapit premye, istwa a Mari, kote lè l te resevwa mesaj la pa zanj Gabriyèl, nan sonj ki te vin di l, Mari, ke vant ou pral pote yon pitit, ou pral ansent. Malgre mesaj la te mete Mari nan dout, mesaj la te pèmèt Mari te pè, mesaj la te mete Mari an dewout, paske Mari te konnen kòman yon moun ka ansent, kòman vant li ka fè pote yon pitit, pandan ke li konnen li fiyanse sèt, men li pa konnen li nan okenn relasyon seksyèl avèk Jozèf, fiyanse l. Pou zanj lan di l, li ansent, li pral ansent, vant li pral pote yon pitit. Mari te vrèman etone. Mari te gen anpil freyè pou pawòl sa a. Mari te di, men kòman sa pral fèt? Rezon l te di l kòman sa pral fèt, se paske l konnen kòman lavi l te ye, kijan l t ap mache. E zanj lan te reponn, li te di, ou pa bezwen pè, Mari. Nouvèl la pa bezwen trakase w, nouvèl la pa bezwen boulvèse w, nouvèl la pa bezwen atriste w. Sa pral fèt pa loperasyon di Sentespri. Sèlman onb lan, onb lan ki kapab kouvri w e ou pral fè pitit sa a. Pitit sa a, kote se yon pitit k ap san limit. E jodi an, se 2 fevriye. 2 fevriye sa a, nan dezyèm mwa nan ane 2026 lan, ale de 3 fevriye, pran 7 fevriye, li di yon pakèt pawòl, espesyalman pou lèzayisyen. Li di yon pakèt pawòl, 3 fevriye, 7 fevriye, li mete moun nan yon pakèt twoub. Se kòmsi se menm jan lè Mari te resevwa mesaj la, Mari te twouble. Ebyen, gen yon pakèt moun ki twouble la. Yon pakèt moun, kèlkanswa menm moun ki legliz, li gen yon twoub. Evanjelis, kisa w ap di la? Wi. Gon pakèt moun la nan moman sa ki gen twoub, twoub, twoub. Poukisa twoub lan? 3 fevriye, li anonse yon nouvèl pou tout moun k ap viv nan entènasyonal la. Ayisyen, lòt nasyon, se yon kesyon de tps, tps, y ap tann kisa k ap sòti, kisa gouvènman an anvi fè pou yo, kisa gouvènman an ta fè pou yo. Kè sote, paske yo gen as ki dèyè yo, k ap ba yo pwoblèm. Pwoblèm agoch, pwoblèm adwat, pwoblèm devan, pwoblèm dèyè. Epi an menm tan ankò, Ayiti, nan peyi nou, gon bagay k ap bay pwoblèm, tout moun ap tann yon 7 fevriye. 7 fevriye a, yo pa konn si se yon delivrans, yo pa konn si se pi mal sa ap pi mal, men tout moun, se yon sèl nouvèl. Depi w ouvri radyo, ekran televizyon, li pa lòt nouvèl. Tout nouvèl, 7 fevriye, 7 fevriye, kisa k pral gen, kisa k ap pase? Nou pa konnen. Paske nou pa Seyè a. Men, an depi de tou, malgre tout sa, sa nou vin di w nan matine sa a, nan lendi 2 fevriye sa a, kisa nou vin di w, ou menm ki boulvèse, ou menm ki toumante, ou menm ki akable, ou menm ki atriste, ou menm ki gen lapè, ou menm ki gen freyè, ou menm ki pa konn sa pou fè, si pou monte, si pou desann, bagay la mangonmen nan men w, paske bri an kouri, nouvèl la gaye, li pote anpil pwoblèm, ou trakase, ou boulvèse, tèt ou cho, menm jan latè cho, menm jan beton cho, sab la cho anba pye lemonn. Se menm jan an, ou santi bagay la cho, ou pa konn kisa ki nouvèl, kisa k pral vini. Paske sèlman ou gen lapè, ou sou tansyon. Se vre, tout moun ap panse de yon 3 fevriye, y ap panse de yon 7 fevriye. Men, erezman, gade kòman dat, de dat kanpe ansanm ki bay pwoblèm. De dat sa yo trakase lemonn, boulvèse lemonn, mete lemonn, gade, lemonn an dèy, lemonn pèdi lajwa, lemonn pèdi bon sans yo. Ou santi gen anpil twoub, twoub, twoub. Mari te twouble lè l te resevwa mesaj lan, gon rezon pou l te twouble, paske l konnen kòman lavi l te ye, li te twouble. Men jodi a, e ou menm, mwen menm avèk ou, ou menm ki fè pati sektè evanjelik lan, kòman w santi w pandan mesaj sa a, pandan w resevwa de mesaj sa a? Youn pou le 3, youn pou le 7. Kòman w resevwa l? Ki sa k ap pase nan ou menm? Kòman w konprann sa? Ki jan w konprann sa? Sa k ap toumante w kesyon nou poze w nan lè sa a? Nou wè kòman yon bay, de dat ap bay pwoblèm. Enben, jodi a nou vin di w, pa kite ankenn dat ba w pwoblèm. Si Jezi Kris te bay dat li t ap retounen, Li te di, men ki dat m ap retounen, men li te date mwa a, li te date ane a. Sa m panse, lè sa a, ou te kapab bay tèt ou anpil pwoblèm. Ou t ap gentan fè rechèch, kouri, aranje w, men tèl jan, ki sa n pral fè, men sa nou pral fè. Men, pa gen okenn moun ki konn dat la. Se sa k fè n ap di w, pandan w ap fè tout efò, w ap prepare pou w resevwa yon bòn nouvèl, le 3, le 7, pou fè kò w kontan, an nou chèche prepare nou pou yon dat ke nou pa konn ki lè, ki jou, ki ane, ki epòk, ki epòk, ki lè l ap parèt sou nou. Pa bliye nou di w istwa a rakonte nou trè byen, Mari te gen rezon l te twouble, paske l te konnen kòman lavi l te ye. Men jodi a n ap ankouraje w, pa twouble pou dat 3 fevriye sa a, pa twouble pou dat 7 fevriye sa a, paske Dieu est en contrôle. Moun k ap mennen w lan, moun k ap oryante w la, moun k ap gide w la, moun k ap kondwi w la, moun ke ou fè l konfyans, moun ke ou fè l kredi an. Pa bliye, gon bagay, gon pawòl, menm nan tout advèsite jan w wè l la, ak moun w ap mache a, li toujou kite w opòtinite pou moun ki moun pa l la. Moun ke l seleksyone an. Mete nan tèt ou, ou se yon seleksyone, ou se yon moun ki seleksyone. Non w seleksyone, lavi w seleksyone nan de plan men Papa Bondye. Mete nan tèt ou. Ou pa bezwen akable pou dat, pou mwa. Ou pa bezwen fè tèt cho. Anpil moun boulvèse. Yo vin ankouraje w. Se sèlman kwè. Mari te twouble pou yon rezon byen detèmine, paske l te konnen lavi l te kòrèk. Ebyen, mwen menm avè w, nou pa ka twouble, piske nou konnen, nou asire nou nan yon nonm ki pa konn bay poto, ki pa konn bay manti, k ap mal dirije, kote w anplwaye a, kote w stab la, kote w kanpe a, ou byen kanpe. Ou pa bezwen kite ou boulvèse de twa dat sa yo. Sèlman mwen avè w n ap di w fon efò. Fon efò. E nou menm nou pa konn dat. Paske mèt la pa ba nou dat l ap vin leve legliz lan. Li pa ba nou dat pou l vin retire nou nan sa nou ye a. Men yon sèl bagay nou konnen, n ap aranje nou. Ke l ta fèt dezan, twazan, dizan aprè, men mwen menm avè w pou n konn kote nou asire nou. Nan lè sa a, nou vin di w kenbe la pa dekouraje. Pa bliye chanèl la se chanèl Tacha. E nou menm, se sèvant lan, sè Evanjelis Elizabeth Théophile ki vin avèk pati sewòm espirityèl la pou ou menm. Medikaman an, nou pote ba ou menm preskripsyon an, se pa twouble, pa pè. Ou pa bezwen pè. Anndan soufrans lan, anndan doulè la, anndan amètim nan, gon opòtinite ke ou kapab jwenn. Depi w pran sewòm sa a, w ap jwenn yon opòtinite. Menm si tout moun ap gen pwoblèm pou 3 fevriye, tout moun ap gen pwoblèm pou 7 fevriye, men ou menm konnen, ou pa konte sou 3 fevriye ni 7 fevriye, men ou konte sou Jezi Kris. Pote nou byen, ke pawòl sa yo kapab ede nou a reprann fòs, ke pawòl sa yo kapab ba nou plis rezistans pou nou konnen konte sèlman sou yon sèl moun, moun ki p ap ba w manti an, e ki se yon bon medikaman, ki se yon bon doktè, li toujou bay bon preskripsyon, bon remèd, e depi w bwè remèd sa, w pran sewòm sa, ou se yon moun ki gen vi, paske fòs antre nan ou menm. N ap di w, bon mwa de fevriye, e n ap kontinye avèk menm sewòm espirityèl la, vandredi pwochen. Bondye beni w.